vizaj premyè dam nan avèk timoun yo e lòt envite yo, vrèman yon gwo, gwo, gwo tristès. E n ap raple se Reveran Robert Cyrian Charles, kire pawas Sen Kleman nan Fort Lauderdale ki t ap asire, ebyen, pati relijyez la. Nan entèvansyon l, reveran an prezante prezidan Jovenel Moïse kòm yon lidè, yon bèje ki nan nanm ni, yon bèje ki te gen yon rèv pou betay li. Kire pawas Sen Kleman pa t manke fè remake tou, se pa vyolans k ap rezoud anyen, men se pito lanmou ki solisyon an. Pè Robert Cyrian Charles di li fyè de pasaj prezidan Jovenel Moïse sou tè a kòm yon pitit Gran Nò ki pote ideyal Christophe ak Dessalines nan nan venn ni ak nan san l, tankou tout ewo depatman Nò ki respekte tèt yo. Pè Cyrian fini entèvansyon l lan pou l di li tan pou nou menm kretyen vivan yo, moun k ap viv sou tè a, pou yo mete ògèy de kote pou kapab swiv egzanp prezidan Jovenel Moïse pou pèmèt Ayiti rive kote l bezwen rive a, menm jan ak tout gran peyi. Alò, se fen seremoni sa a nan k t ap dewoule nan jaden Mize Panteyon Nasyonal Ayisyen, MUPANAH. Envite yo deja ap kite espas la e fanmi prezidansyèl la, jan n ka gade sou ti ekran nou, deja pran plas nan kòtèj k apral mennen yo lakay yo pou yo kite espas la. Donk, pwochen randevou a se vandredi k ap 23 jiyè k ap vini la nan Kap Ayisyen, kote, ebyen, fanmi an ap chante antèman prezidan repiblik la nan Kap Ayisyen.